Hello guys, kòman nou ye? So, jodi a timoun m deside pote yon ti kont pou nou. M pral mande Dany tounen. M pral mande l tounen. M pa konn kòman l pral reyaji. Ok? M pa konn kòman l pral reyaji men m pral mande l tounen. Timoun, selon jan sa ye m pa konnen. Paske m pa ka fin di nou sa m ap fè, sa m pap fè paske m pa konn kijan l pral reyaji. M pa konn si l ap aksepte. Bon, kanmenm l ap aksepte paske nou konprann? Se li ki te fè m, se pa mwen ki te fè l. Depi l fin aksepte, kòmsi m ap mete ti sèvyèt sou mwen. M ap mete ti sèvyèt sou mwen mes amours, epi kou m wè l ta vle chanje faz kòmsi bagay, epi m ap di l se yon prank. E m gentan konnen. Epi m ap di l se yon prank mes amours. Ann swiv kijan sa pral pase. M pral ranje kamera m. Rete branche. Ok mes chouchous, so m fin ranje kamera m. M twouve sa ka bay. Ok, m fin ranje kamera m mes amours. M pral rele bebe a. Daniel! M pral o silvouplè. M ap bare nou wi pou l pa wè lè l ap antre. M flou. M pè. M bezwen fè ti pale ansanm avèw. Ok. So, depi avan yè, m te bezwen fè yon ti pale ansanm avèk ou, men m wè ou pa t vrèman ban m bò. M te konprann sa paske te nan tounaj ou te ye, donk. Pa kesyon de nan tounaj m te ye. Sa m pral di ansanm avè w? Sa m pral di ansanm avè w? Ou pa gen anyen pou di ansanm avè m? Pa gen anyen pou m di ansanm avè w. Sa vle di, sa ki pase a, ou plis fache, kòmsi ou plis èlmi m pou sa ki pase a ke mwen menm mwen èlmi ansanm avèk ou. Hein? Si ta gen pou, si ta gen pou fache, se mwen ki pou ta fache plis wi. Paske se ou k fè m. Ebyen ou konn sa map fè kounya map baw megafòn pou ap mache di nan tout kote e mwen ki fò tande. Paske mwen sa tounen chanson nan bouch ou. Ok, m pa rele w pou sa. M pa gen dwa pou m kenbe men w? Daniel. Avan map di w m dezole, m dezole pou sa m fè a. M dezole, ok? Men rezon k fè m fè l se paske m pa ka kontwole m. Daniel, ou konnen m renmen w. M pa ka kontwole m, m aprann ke w ap pale ansanm avèk youn nan medam yo, kisa w te vle m fè? Donk fò m te fè yon fason pou m te elwanye yo de ou. Sa vle di piske w renmen yon moun ou oblije ap detwi pèsonalite l? M pa detwi pèsonalite l. W ap detwi pèsonalite l menn. Cheri m pa di w vòlè, m pa di w, kisa m di w? An kòman pou te detwi yon gason la kounya menm? Sa vle di fò w te di m vòlè, fò w te di m zenglendo. Bon, di yon moun ke w pa gen bann, okontrè se pou mwen l bon. Sa se pou ou l bon, pandan ke w ap difame. Bebe ou manke m. Ann bliye tout sa ki te pase. imajine w, lè m lakay mwen, lè m wè pa gen tounaj, m pa ka wè w, m pa ka vin la ni ou menm tou, ou pa ka vin lakay mwen. Sa k rive a, m kwè plis fò plezi te fè n plezi paske se ou ki te pran desizyon pou te kanpe sa. Fòk ou ka konprann mwen. Konprann mwen kisa? On nèg mwen renmen, m aprann yon bagay konsa de li, e m jwenn prèv. Kisa w te vle m fè? Nan moman m te an kòlè, m pa t kapab, kè m pa t pèmèt mwen. Ou di m ke w renmen m. Ou pa konnen m renmen w? Ou renmen m? Fò w ta mache defèt tout sa w te fè, tout sa w di sou mwen yo. Epi apre sa n ap gade pou n wè kòman sa ka ale. Men si Defèt, de, ok, pou m al di medam yo ke se pa verite. Epi pandan m al di yo se pa verite, yo menm tou yo jwenn opòtinite yo rantre sou epi mwen menm m pèdi batay lan nèt. E ou menm mwen menm ou p ap leve l? Hein? Ou pa gen, Cheri, ou pa gen pou jistifye w devan pèsòn. M gen pou m jistifye m menm. Sèlman, depi mennaj ou konnen kiyès ou ye. Hein? Ou bezwen tout moun konnen kiyès, kòman w ye, kòman w fè bagay, konbyen tan w fè lè w ap fè bagay. Se sa pa gade m menn. Ou pa t gen dwa pou di m sa menn. Ou pa t gen dwa pou di moun sa de mwen. Sa pa gade m. Papa, tanpri, silvouplè. Papa, pou nou. Papa, poze nou. Poze nou. Poze. Poze. Poze, papa. Daniel. Ou konnen m pa vle fè menm jan avèk tout lòt medam ou wè, lè yo renmen yon nèg, nèg la pa aksepte renmen ansanm avè yo, nèg la al pran yon lòt fanm k ap tiye tèt yo. M pa vle fè konsa. Ok? E dayè mwen menm ansanm avèk ou tou, nou pa ka kite. Ke nou te gen yon ti diskisyon antre nou. Sa e ti diskisyon? Hey, konbyen tan poz nou fè? Se paske Menm ke, menm si m te fè dizan. Menm si m te fè dizan. Menm si m te fè dizan. Èske m gon lòt nèg? Non. Sa p ap ka rive ankò. E dayè m te di w sa. Wè depi yon fi ap mande m kite, mwen menm, mwen m pa nan bagay sa. M pa. Pa poze non men. Dani. Silvouplè. Silvouplè kisa? Cheri, ou pa raple w tout ti moman n konn pase ansanm yo? M bliye yo, baba. M bliye yo, sensèman. Pou sa m wè w fè m, pou sa m wè. Fasil konsa Daniel. Wi pou l te difisil. Se avèk de zye w ou t ap gade m, ou t ap di m tèl bagay pa ka fèt, tèl jan, epi ou poze sou sa. Epi, anplis, tout sa w ap mache di sou mwen yo menn. Ou panse m kontan? Yon moun ki renmen yon moun pa t ap janm fè sa non. Cheri, sa pa bon. Non men kisa w vle m fè la? Pou m aksepte l pou tounen nan bra m, bagay sa yo? Bon, ok, kounya. Ou chwazi pou mache, pou mache koze ak tout medam yo. M pa chwazi koze a. Pandan mwen, malgre tout sa w fè, m chwazi vin pale ansanm avè w pou nou. Ki mele m ou vin pale ansanm avè m menn? Valè tan, valè tan m te ba w pou te retounen sou desizyon w? Ou kanpe tèt di kounye a w vin di m, mwen m al bat mwen fè vi m w ap vin di m. Ou konnen mwen m pa renmen relasyon long distans, w ap vin fè m fil grimas, w ap vin fè m atann. Sa, ou wè sa w fè a, w ap peye l. W ap peye l nan kisa? Baba, baba, baba. Hey. Baba, sa k ap pran la menm? Sa k ap pran la, baba? Baba, sa k ap pran la? Baba, sa k ap pran la? Rele Nathan pou mwen! Rele Nathan pou mwen! Kòman pou rele Nathan? Daniel, silvouplè, non, pa ban m kou, pa ban m kou! Non! Non! Baba la. Baba, eh, eh. Eh, baba, poze w non men. Sa k gen la? Sa k gen la? Mezanmi, paske mezanmi, li mwen tonbe chye rat sou li kounye a m fè yon ekip grimas. Se pa vre, se pa vre, paske Daniel ap mande m tounen m pa vle, li tire kou sou mwen. M tire kou sou baba. Mwen sa pa ka bay manti sou mwen, m tire kou sou mwen. Mete rad sou li chire men. Mete rad sou tifi a chire. Rad sou li chire li chire men. Poukisa l Poukisa l Mwen sa pa ka bay manti sou mwen men. Mwen sa pa. Non, ou konnen, non, non, pa fè m sa. Ou konnen, non, sa e manzè menm. M di manzè m p ap tounen ansanm avè l, manzè pran rad li chire men. Non, e pa vre li fè sa. Li ka fè tèt li mal sa? Wè, baba, wè. Ou wè sa w ap fè a, ou konnen l byen. Ou konnen l byen. Ou wè man w ap jwenn ansanm avè m nan demen. W ap jwenn ansanm avè m nan demen. Aprè tout sa w fin fè a, m pa jwenn, m pa jwenn. Ki tout sa m fout fin fè menm? Ki tout sa m fout fè monchè? Yo, yo, pran soti la. Souple, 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 souple. Son prank! Son prank! Nathan! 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 Padon cheri, padon bebe, padon! Fè plezi nou zanmi. Ki prank w ap fin fè la menm? Gen bagay serye, ou pa oblije ap jwe a yon bagay serye konsa non. Bebe, padon cheri, padon. E tou chire rad sou ou menm fè kwè ke se nèg la ki tire pou sou ou. Non men e pa mwen ki chire l, li pandan kòmsi map pale ansanm avèl li kenbe m. Gade manzè rete lap bay manti toujou menm. Bon e ou k chire l vre Nathan m pa tap fè manti sou sa. Yo, ala gen baz. Daniel. Daniel kisa? Daniel kisa? M pran tou, m pran tou, m pran tou. Bye mes amours, bye. M pran tou.